Menm jan w ap kòmande a, m ap kòmande tou. Menm jan m ap kòmande, w ap kòmande? Ou rekonèt m ap kòmande? Wi. Enben, si m ap kòmande, se mwen k ap kòmande, ou pa wè m kanpe w atè? Dyab la di menm jan m ap kòmande a, l ap kòmande. E pa vre, manti w bay. Se mwen k ap kòmande o non de Jezi. Lè m ap fè kidnaping yo, kote w ye? Lè w ap fè kidnaping yo, kote m ye? M la. Ou tande l? E ou k responsab zafè kidnaping nan? Se mwen menm ki rele Papa Ogou a. Mwen menm ki rele Ogou kriminèl la. Papa Ogou. Ou tande l? Pandan pastè a pral temwaye dosye kidnaping nan jodi a, nou kwaze ak demon kidnaping nan la. Batay sa bèl wi jodi a la. Bèl batay, bèl batay. Bèl batay, bèl batay. M kwaze ak espri sa jodi a. Alelouya. Papa Ogou. M te di w sa deja, nèg sa al pran pwen. Yo pa pou kò yo. E sa k fè nenpòt nan nou yo rive sou nou pa bezwen pè. Depi w gen Jezi tout bon pa bezwen pè. Yeah. Deja nou temwen, m pa konnen dam nan. E premye fwa m wè l. Premye fwa m wè l, se rele yo rele m yo di m, se pastè Steven ki fè m siy di m ou la demon la. Ey ban m di w yon bagay. Ou wè ekip sa? Ou wè ekip sa a? Nou ekip sa a. M ap dirije, m ap kòmande a. Kòm ou di m ap kòmande, ekip sa a m ap kòmande a. Dezòmè fè kwa? Fè kwa? M ap avili nou. Fè kwa? Tout lejyon espri k ap fè kidnaping nan, kòmande sou ekip sa a. E pa nou ki te ka fè kidnaping nan non, e pastè a ki pat pridan. Pou dat map pase nan men nou. Leve men w kote w ye kriye Jezi! Frape men w. O Jezi, o Jezi. Alelouya! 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 Jezi! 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 Ok. Yes. Yes. Ou konn sa k pase? Si w bat kò w met dife sou ou. Ou nan pla menm deja. Ou nan pla menm deja. Ou nan pla menm deja. E sa m vle m fè avè w. E m gen yon bèl sipriz pou ou. Ey, sa k ap pase konsa nan peyi sa avèk espri sa? Ogou m tande ap di papa, papa, papa pyès. Ey, espri ogou avèk tout lòt sa k avè w. Kòman dosye kidnaping sa fè nan peyi sa la? Sa k ban nou dwa sa? Ki kesyon w ap poze m la? Kisa k ban nou dwa sa? Depi w pa gen moun pou al poze kesyon an. Non de Jezi Kri de Nazarèt, kòmande w pale. M p ap pale non. O non de Jezi Kri de Nazarèt, w ap pale. O non de Jezi, m kòmande w pale. Tande. Kòman sa mache? Se moun k al pran pwen nan men nou pou yo fè sa? Oubyen nou posede moun yo pou yo fè sa? Nou posede yo. Nou posede yo. Se ke tout moun k ap fè kidnaping yo posede avèk espri ogou. Ok. Paske wayòm mwen an. Kòman? Wayòm mwen an sipoze gen plis moun. Wayòm ou sipoze gen plis moun? Ou manti o non de Jezi. Ou manti o non de Jezi. Ok. Tande. Ogou, kòman si w bezwen wayòm ou an gen plis moun se kidnaping pou w fè? Kòman w fè sa? Se pè nou fè moun pè. Kòman wayòm nan ap gen plis moun avèk lapè? Ou pa wè kòman m bwè san? Ou pa wè kòman m fè san koule? E ou k fè san koule nan peyi sa konsa la? Aha. Si w vle gen plis moun nan wayòm ou se san pou fè koule. Ou pran yo an otaj. Jezi se lamou. Jezi se lagras. Jezi se la benediksyon, se la bonte. Jezi pa kidnape moun pou l fè sèvi l. Se ak volonte nou nou sèvi Jezi. Kote espri sa a soti rantre nan peyi sa a? Ayiti pa t konsa. Kote espri sa a soti? Di m non, kote nou soti n antre nan peyi sa a, ap fè dega sa a? Ayiti pa t konsa. M pa rekonèt ou, ki kesyon w ap poze m la? M pa konnen w. Lè w ap fè travay ou, m pa kite w fè l. M pa tande sa w di. Lè w ap fè travay ou, m kite w fè l. Ou pa ta ka anpeche m fè travay mwen tou, non. Eben, pa poze m. Li di lè m ap fè travay mwen, li kite m fè l. Ou pa ka anpeche m. E travay Jezi m ap fè, ou pa ka anpeche m. Anpil presyon nou bay, men m pa pran presyon. Jezi pi fò. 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 Vire fas ou m pale avè w. Kote nou soti nou vin nan peyi sa? Ayiti pa t konsa. Kote nou soti? Kote nou soti n antre nan peyi ap fè sa? Kote m soti nan mond envizib kote m te soti? Pou ki kesyon w ap poze m la? Bon ou fin reponn ou di ou mande ki kesyon w ap poze w la. Kilè w pa la? Ou sot nan mond envizib la kilès ki voye w menm? Poukisa nan tout peyi se Ayiti nou fè sa? Paske se li n ka kòmande. Men poukisa n pa ka kòmande lòt peyi yo tou? Nou poko rive. Ou poko rive? Sa vle di w ap rive sou yo? Gen pil maladi m fè yo. Gen pil maladi m voye yo. M poko nan maladi avè w. M poko nan maladi avè w. Poukisa kidnaping sa nan san Ayiti li ye? Konsa. Pa poze m kesyon. Pa poze m kesyon. M fè sa m vle. Kibò? M fè sa m vle. Kibò? Ayiti. E pa vre. E pa vre. Apot Bèl di e pa vre. E pa vre. Ou manti! E pa vre. E m di tout espri ki dèyè fè sa yo vle an Ayiti, o non de Jezi Kri de Nazarèt, yo manti. Kote moun k ap priye yo? Kote sèvitè Bondye men anlè yo? Kote jèn yo? Ou manti dyab. Ki plan nou pou Ayiti menm? Plan nou pou Ayiti se manje moun, pike moun. Manje moun, piye moun. Yes. Ok, good. Men Bondye gen sèvitè l ou nan peyi sa tande. M se youn ladan yo. Apot Bèl Pyè. M gen misyon pou m ret la pou m kontrekare nou o non de Jezi. Espri kidnaping nan, nou pral travay pou n afebli l nan peyi sa, vwa pou n diminye l. Si w pa t konnen, si w pa t konnen sa, nou gen pastè Abderel. Wi, wè, depi w di sa vle di m anfas li. Ou tande sa l di? Li di sa vle di kounye a m anfas ou? Wi, m anfas nou o non de Jezi. Eben nou pral batay. Nou pral batay? M deja gen deja paske Jezi gen deja. Depi a lakwa Jezi gen. Tonbe! O non de Jezi! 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 Kounye a nou pral batay. Mwen m te kòmanse batay la deja wi. M te kòmanse l deja. Ou pa wè m ret nan peyi a. M kòmanse l deja. W ap fè nou mouri alafen? Bon menm nan eh, pss, pss, ban m ba nou repons. Pandan w di w ap fè nou mouri alafen, menm nan jèn nou manje. Ou tande l? Se vre, lè espri kidnaping nan antre l fò w al prete tout sa w pa t genyen pou w bay. Apre sa, lè w fin prete bay, Ou pa gon biznis w ap fè k pral ede w antre kòb sa. E nan lafen w tonbe wi. Ap fè nou mouri alafen. Ou manti. Ou manti. Tant que je vivrai, Jésus vit en moi. N ap kontrekare sa an Ayiti. E sa k fè ou menm, toutotan w ka bay moun ou batay kont dyab sa. Toutotan w ka ede moun ou menm, ou batay kont dyab sa. E m ap tou di w, lè w bay ou p ap pi pòv. E plan sa, kidnape yon moun, fè w al prete tout sa w pa t gen pou bay. E moun k ap kidnape yo pa menm konn sa y ap fè a menm. Se wè yo wè yo nan yon bagay, yo pa konn sa y ap fè a. Se dyab la k antre nan tèt yo k fè y ap fè sa. Si te lajan yo bezwen, lè yo fin pran yon kòb, yo ta bay vag. Yo ta manje l. Yo pa ta maltrete moun nan konsa. Si se ak moun nan pou kidnape pou fè kòb, ou pa ta sipoze gaspiye l konsa. Ou pa t janm konnen m te anfas ou? Ou pa fè nouvèl. Nou pa fè nouvèl. Ki lwa yo rele lè pou y al pran frè kidnaping nan? Ogou. Ki lwa k mache avèk kidnaping nan ankò aprè ogou? Vire fas ou mwen o non de Jezi. Vire fas ou, vire fas ou, vire fas ou. Vire fas ou mwen. Oh, m ap pale w ap vire do ban mwen. Ki lwa k mache avèk ogou nan kidnaping nan? O non de Jezi. O non de Jezi. Ki lèt ki mache avèk ogou a? Pa poze kesyon. W ap fè travay ou m ap fè travay mwen. Ki lwa k mache avèk ogou nan kidnaping nan? Pa poze m kesyon. O non de Jezi, m kòmande w pale. M ap tann repons. Pa gen repons. O non de Jezi. M ap frennen w. O non de Jezi. O non de Jezi. Dife o non de Jezi. Dife o non de Jezi. Pale! Avan m kontinye boule w. Sa k mache avèk ogou nan kidnaping nan? M ap tann ou pale. M kòmande tout espri k ap entèpele dèyè l pou l pa pale, m kòmande yo san zefè o non de Jezi. M kòmande dife nan mond envizib la o non de Jezi. Pale, ki espri k mache avè nou? Tan pou m pale, m pito ale pito. Tan pou pale, ou pa ka ale si m pa voye w ale non. Lespri de Dye ouvè je m pandan m ap pale la. Gen entèpelasyon k ap fèt nan mond envizib la pou l pa revele sekrè yo. E sa k fè m afebli yo. Ou wè l di tan pou l pale, l pito ale. E mwen k ap voye w ale. Ou pa mèt tèt ou la. M bezwen gen sekrè wayòm ou an. O non de Jezi. O non de Jezi, m kòmande w pale. Ki espri k mache avè nou laba? Nan afè kidnaping nan. Nou on pakèt. On pakèt. Konbyen nou ye? Ki non? On pakèt. Ban m non. Ban m non. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Ban m non kèk ladan yo. M ap tande w. Site non ban mwen, site non ban mwen. Se mwen menm ki voye chèf yo nan batay. E mwen menm ki voye lòt chèf yo nan batay. Se ou ki voye lòt chèf yo nan batay. Ban m non lòt chèf. Ban mwen non, ban m non ladan yo. Au nom de Jésus. Èzili je wouj. Èzili je wouj. Èzili pye chèch. Èzili pye chèch. E sa fè w wè moun sa yo toujou je yo wouj, epi yo y ap, malgre yo nan bagay la, pye yo chèch tankou tako. Yo pa gen vyann sou yo. Yo batay pye atè. Yo sèch, je wouj. Je pou ka fè, pou ka pè yo. E sa k fè l fè yo fimen pou je yo tou wouj. Lè yo wè kale je sou je wouj. Ann ale. Apre sa, kilès ankò? Apre sa, se mwen k kòmande. Èzili je wouj, Èzili pye chèch. Ok. Ki kote baz nou ye ann Ayiti? Baz nou tout kote. Ki kote? Tout kote. Prensipal, baz prensipal nou, ki kote li ye ann Ayiti? N ap pran tout peyi a nèt. Nou pa gen baz. N ap pran tout peyi a nèt, nou pa gen baz? Oh. Oh. Enben, tande non, m gon lame wi pou nou la. Enben, pa gen pwoblèm. E sa fè m ap mande tout moun k ap sipòte nou, sipòte nou pou nou mache nan peyi a. Mache mete legliz, mache fè kwazad. Mache fè kwazad. Plan dyab la se pran tout peyi a. Nou menm tou n ap mache pran tout peyi a. N ap wè kilès k ap gen viktwa. Nou gon baz prensipal ann Ayiti, ki kote l ye? Au nom de Jésus. Ki kote baz la ye? Vire fas ou pale avè m, vire fas ou. Vire fas ou ban mwen. Ki kote baz la ye ann Ayiti? Ou kwè nou tout kote? Ki kesyon w ap poze m la? Nou gon baz prensipal, ki kote l ye? Kote chèf la ye ann Ayiti? Pa gen chèf ann Ayiti. E mwen ki chèf. Ki kote baz ou ye ann Ayiti? Baz prensipal ou? Au nom de Jésus. Dife sou baka. Dife sou démon. Au nom de Jésus. Dife sou démon au nom de Jésus. Ki kote baz la ye? M pa di w m pa gen baz? W ap bay manti. Jezi di se mantè nou ye. E ou menm sa w ye? M ap mache nan laverite. Nou se disip de Jezikri de Nazarèt. Sila ki te mouri, ki viv. Sila ki te resisite apre 3 jou. Ebyen se mwen menm ki kòmande nan mond envizib. Se ou ki kòmande nan mond envizib? Aprè Lisifè. Aprè Lisifè. Pa gen pwoblèm. Men ban m di nou yon bagay. Ki kote baz nou ye Ayiti? Di w. Gon kote nou gen baz prensipal nou. Kote m rete, m rete Ayiti. E nan mond envizib m sòti. E nan mond envizib m kòmande wi. M pa ret Ayiti. M pase Ayiti. An Ayiti, nou gon baz prensipal. Ki baz nou gen la? Ban m verite. Ban m tout kote apre sa w ap di m gen baz. Mwen konnen n ap opere nan yon bann kote an Ayiti. Kòman? Men nou gen yon baz prensipal an Ayiti. Gen yon kote an Ayiti. Ki kote l ye? Au nom de Jésus. Lespri de Dye di m nou gen yon baz. Ban mwen l. Bondye te ka di m li, li pa di m li, li fè eksprè. Se ou k pou di l. Si w pa di l, l ap twouble w, l ap paralize w. L ap paralize w. M gen baz la Village de Dieu. Ki kote? M gen baz la Village de Dieu. Li gen baz Village de Dieu. M pran pòz m met lapè, m pa met lapè vre. Kòman? M pran pòz m ap met lapè, m pa met lapè vre. Ou pran pòz w ap met lapè, men w pa met lapè vre. Non. Paske Village de Dieu, se la l gen baz, li pran pòz l ap met lapè, li pa met lapè vre. Ok. Si se pou moun yo ka vini pou m ka manje yo. Kòman? Se pou moun yo ka vini pou m ka manje yo. Li pran pòz l ap met lapè, li pa met lapè vre, se pou moun yo ka vini pou l ka manje yo. Ok, Village de Dieu. Village de Dieu. Ok, good. Tout sèvitè Bondye pran nòt. Sa vle di se Village de Dieu démon sa lokalize l epi l ap kòmande, l ap voye reyon bay lòt kote nan peyi a. Ou pa t janm konnen se Pòtoprens k ap voye bay lòt zòn yo an pwovens yo? Se Pòtoprens k ap voye bay. Se Pòtoprens k ap voye ranfò bay lòt. Tout kote w tande nan lòt peyi a, nan peyi a yo dèyè al mete baz, se Pòtoprens ki voye bay. Ok. M pral voye w ale wi. Alò, n ap voye w ale, pa mwen k ap voye w ale. Ou konn kilès m ap fè voye w ale? Pastè ADL. Non, pa fè sa. Pastè ADL m ap fè voye w ale. M ap fè l vanje sou nou. Li m ap fè chase pou nou respekte sèvitè Bondye. Pou nou respekte ministè sa menm. Depi se moun ki fè pati ministè m. Depi se moun k ap rele Jezi nan peyi sa, nou pa gen dwa sou yo. Depi se. se manm Mesaje. Manm Église de Dieu des vrais adorateurs. Depi se moun ki konekte avèk Onksyon TV1, ki konekte avèk L'heure est à la prière. Fanmi m, pitit mwen. Depi se nou nan peyi sa. Depi se moun ki kwè nan Bondye tout bon k ap fè levanjil, nou pa gen dwa sou yo. E m ap rapousuiv nou nan peyi sa. Batay la kòmanse dèzane de sela. Jezi te kòmanse l, m ap kontinye l. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kòman ou fè antre nan kò sa? Poukisa kesyon sa? E fanm mwen li ye wi. Fanm ou li ye? Kòman l fè madanm ou? Fanm mwen li ye. Kòman l fè madanm ou? Paske m chwazi l pou madanm mwen. Ou chwazi l. Ou se yon espri kidnapè. Ou se yon espri k ap mache fè kidnaping. Epi se li ou chwazi. Pou ki rezon ou chwazi l? M chwazi l pou l pa gen mari, se mwen k pou mari l. Demon an chwazi l pou l pa gen mari, pou se demon an k mari l. Note sa. Konbyen tan w gen depi w avè l? Depi lè l fèt mwen avè l. Depi lè l fèt. Ok. Èske l se yon moun k aksepte Jezi? Èske l gen moun k avè l ki la konnen l aksepte Jezi? Hein? Se li k vin avè l. Ok. Li konn al kay ougan, men l poko aksepte Jezi. Ok, good. Depi w wè ou manifeste la, se ke kò sa ap delivre jodi a menm. N ap kraze afè bagay w ap di se fanm ou li ye a. Fò l ban m bag mwen an avan. Donk ou tonbe anba men nou bò isi a e nou kòmande o non de Jezi. Si l te gen bag pou ou, fatra w la n ap voye l jete pou ou. Li pa t bezwen la. Ou p ap gen dwa sou li ankò. Se fini. Li antre nan anbasad kay Jezi. Bon, kòman w fè antre la menm? Ou konn Jezi tèrib legliz. Poukisa se jodi a? Kote moun ki t ap tann pou m t al ranmase lajan bay kidnapè yo? Kote yo? Poukisa e jodi a pandan pastè a pral temwaye lè sa nou kwaze ak espri sa isi a? E w temwen wi, ou temwen, m pa konnen l. Se di yo di m se Deli ki vin avè l. Yo vin avè l mon ami. Ok, men moun ki vin avè l la, m pa konnen l, ni an pent ni an penti. Au nom de Jésus. Alléluia. Mete ajenou. Mete ajenou. Ni ou ni, wè, li di e fanm ni an k ap met ajenou, li p ap met ajenou. Ni ou ni fanm ou an, nou tout met ajenou o non de Jezi Kri de Nazarèt. Devan jenou, devan Jezi, tout jenou flechi. Ni nan syèl, si latè, sou latè. Flechi jenou. O non de Jezi. Met ajenou. Ok. Ok. Mentnan, m pral pase pastè Abdeel. Pastè Abdeel se sila yo te kidnape nan Savyen. Pandan l t ap pase Lyankou te, pandan l t ap travèse Lyankou, yo te kidnape l. Yo antre avè l nan Savyen. Se li m pral chase espri sa. Se meyè fason m ka vanje dyab la. Au nom de Jésus. Jezi gon pawòl ou te repete nan Lik 10, le vèsè 19. Sonje pawòl sa ou te di a disip yo, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les scorpions, sur l'aspic, sur toute la puissance de l'ennemi. E ou te di pa gen anyen ke k ap kapab nwi nou. Au nom de Jésus, nou leve men devan Bondye. Seyè, m te swaf sa. Au nom de Jésus de Nazareth, nou leve men. Bondye apot Ebel Pierre la. Jezi te ba n manda, sèvitè Bondye a, homme de Dieu a ba n manda. E nou sezi yon koya kantaki. Au nom de Jésus, tout fòs ki te nan kò sa. Au nom de Jésus, tout bagay ki te nan kò sa. Sòti kite kò sa. Sile tokomoki. Chile kotokele kantiki sia. Tout démon k t ap domine nan kò sa. Kèlkeswa tip dogou w te ye. Kèlkeswa èzili k t ap domine. Kèlkeswa démon koya kimba kontakele sotaki. Sòti kite kò sa. Kèlkeswa misyon n te gen pou jèn fi sa. Soya kaba. Kèlkeswa misyon n te gen pou peyi sa. Au nom de Jésus de Nazareth. Jésus te mouri à la croix. Amèn, amèn. Nou kòmande tout espri ki te nan kò sa, kèlkeswa kantite yo, nati yo, misyon yo. Ranmase pakèt yo kounye a, kite kò sa, au nom de Jésus. Ale! Ale dans les lieux arides! Sòti kite kò sa kounye a! Ale dans les lieux arides! Rantre la trouble nuit et jour au nom de Jésus! Au nom de Jésus! Libète pou kò sa. Seleketekele kotokia. Koya kintekete kotokia, botakaba. Sitekele kotokobokaba, kotokoboki. Litikikikibibebe kotokobokia. Sietokeba hota. Au nom de Jésus de Nazareth. Libète pou kò sa. Kèlkeswa pòt ki te ouvè sou lavi w, kèlkeswa fenèt ki te ouvè sou lavi w, ki te bay dyab la posibilite pou l rantre nan lavi w, konsa pou l t ap maltrete w, nou fèmen yo o non de Jezi de Nazarèt. Pa kle Jezi te bay legliz la nan Matye 16, li te ba nou yon kle. Nou fèmen pòt sa yo, ke dyab pa gen kontwòl ou ankò. O non de Jezi de Nazarèt, nou libere kò sa pou Jezi. O non de Jezi de Nazarèt. Frape men pou Bondye ki libere kò sa. Alelouya. Bondye beni. Bondye beni. Bondye beni. Ba l men pou l leve. Ba l yon chèz pou l chita. Bondye beni. Bondye beni. Bondye beni. Ou vle remèt lavi w bay Jezi? Ma fille. Ou vle aksepte Jezi kòm Seyè w? Hein? Li poko vin nan li menm. Mande ke bon sans ou vin nan ou menm o non de Jezi. Ke l posede kò li. Ke bon sans li vin nan li. Ke entèlijans li vin sou li. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Kòman li rele bebe? Kòman li rele? Hein? Magdala? Magdala. Bondye beni w, Magdala. Magdala, Jezi beni w, di amèn. Jezi beni w. Magdala, Bondye beni w. Bondye beni w, Magdala. Frape men nou pou Jezi k delivre l. Aklame Jezi k delivre l. Tande. Tande, ma fille. Kòman ou rele? Mwen rele Louis Magdala. Ou ka mete l nan bouch ou? Kòman ou rele? Louis Magdala. Louis Magdala. Magdala, èske ou te aksepte Jezi deja? Wi, pastè, m fèt nan yon fanmi kretyèn. Manman m se yon kretyèn, papa m tou se yon kretyen. M se pitit, manman m gen 10 pitit. Te pèdi yonn. Mwen, tout, mwen, apre sa m gen 5 frè, m gen 4 sè. Nan 10 pitit la, sa vle di papa m te gen yonn deyò, sa fè, te fè 11, men akoz te gen yonn ki te mouri, sa k te gen deyò a tou ranplase 10 la. Yo tout gen kay. Men mwen menm yo te vle m te manbo, dèske m pa vle y ap fè m pase mizè. E depi m ansanm avèk yon gason, menm lè li. Eskize. Li pa vle ban mwen kòb. Men depi m kòmanse, li pa vle ban mwen kòb. Men pandan m te konn ap pede mache nan vèy de nwi, epi te gon legliz yon ti zanmi m t ale, kounye a pastè a t ap preche, li te di konsa ke si w te konnen kijan pou te Si w te konnen kijan pou te batay ansanm avèk ènmi an, ou t ap batay ansanm avè l e ou t ap gen viktwa sou li. Li di konsa paske ou konn ap mache nan yon lari, ou pè yon chen, epi chen an menm li pè w tou. Epi, kounye a, aprè m te fin ale, m te gen chan desperans, aprè sa, m te gen Bib tou. M toujou ap li Sòm 91, m toujou ap li Sòm 35, m toujou ap li Sòm 23. E kounye a la menm, vin gen yon mesye, men yon bon mesye m t ansanm avè l. Nou te kite, apre sa nou vin retounen. Lè nou vin retounen an, pou sa mwen menm m konnen m fè devan mesye sa, se montre m ke se li menm k ap mari m. E li menm k ap, se li menm k ap pouse mari m. Paske sa k fè sa, depi m nan kont ansanm avè l, m retire tout rad sou mwen. M rele Èzili Dantò, m retire tout rad sou mwen. E lè m retire tout rad sou mwen, m pèdi konesans. Apre sa ankò, A chak fwa, tankou m konn nan kont ansanm avè l, epi m di konsa, ou pral rele dyab mwen yo pou ou, paske sa k fè sa, w ap anmède m twòp. Ebyen, chak madi, nou pa dòmi ansanm, nou dòmi apa. E m toujou ap di l konsa ke, cheri, mwen, yo mande konbyen. Ba l mikwo sa. Poukisa nou pa dòmi chak madi ansanm? Nou pa dòmi ansanm chak madi paske Dantò pa vle avèk Okou Feray, yo pa vle. Kòman w fè konnen yo pa vle? Yo pa vle paske a chak fwa m ale nan legliz m tonbe, y ap di ke se fò m sèvi yo, fò m sèvi yo, plis ankò tou. E gen moun ki konn gen lwa monte nan tèt yo, lwa a vin pale avè m, li di ke m sipoze sèvi yo. Men sepandan, semèn ki sot pase a, m te pran yon desizyon. Ki desizyon m te pran? M te di cheri, e demen Dye fè nan legliz wi. Li di m wi. Mesye a jalou anpil. Pandan li vin lakay la, Epi m ap esplike de li sa, li di se yon vye demon k nan tèt ou a wi ki fè sa. E fò e gon legliz e gon legliz mwen m ap travay ladan l, m ap prefere m ap prefere w prale nan legliz la. M di enben oke pa gen pwoblèm, m prale. Kounye a vrèman vre, lè mesye a vini vre m di mesye a sa. Epi mesye a tèlman jalou, lè Deli vin chèche m pou l al ansanm avè m legliz la, li pa dakò. Epi m rete. Rete m rete, e tout sa toujou se travay Bondye. Bondye pral montre m. Li pral montre m grandè l. Epi, m rete. Dimanch lan ankò, m fin lave rad mwen pou m al legliz ankò, m pa ka ale. Kounye a, mwen menm ansanm avèk mesye a, samdi aprèmidi, nou pèt yon sèl diskisyon. Mesye a vin bwote, li kite kay la. Lè l bwote, li kite kay la, epi, kounye a m di, bon, m jete dlo bay espri yo, fè tout bagay, m di pou mari m tounen vin jwenn mwen ankò. Anyen pa mache. Apre sa, pandan m pral leve, m di, bon, m gen Bib la, m gen Chant d'espérance, epi m nan tout radòt sa yo. Ban m chante 7 kreyòl. Epi lè kounye a m fin chante 7 kreyòl, apre sa m li Sòm 91, epi pandan jounen an, lè l pral 2 zè, mesye a rele m nan telefòn. Li di, cheri, kòman w fè depi yè w pa rele m? M di, bon, ou te ale, bon, m pa ka rele w. Epi kounye a mesye a vin lakay la, epi apre sa, li vin, kounye a li di konsa, kote m ye a, kote m ye a Magdala, m p ap ka kite l non. M ka vin wè w lajounen, men m p ap ka vini aswè. M di, e vre? Li di m wi. Epi menm kote a, li di m, m di, enben oke, pa gen pwoblèm. Nou vin pran madi. Madi ankò, li vin lakay la, li pa rete. Mèkredi, m di, ou wè sa, se dènye fwa. M rele Ogou Feray. Sa se dènye fwa. M di, se dènye fwa pou w ap di m ou p ap dòmi lakay la. Epi m leve nan maten. M leve nan maten. M leve nan maten. Leve m leve nan maten. Epi lè vin, non, m poko leve nan, lè vin minwi. Epi m pran tan nan dòmi an. M di, pou, m ap toujou ap fè revelasyon, m toujou m ap chante Chant d'espérance. E nan yon pakèt chante nan dòmi. M di mwen menm se yon moun, e Lisifè t ap chèche moun, m wè l pran anpil moun, epi mwen menm li di m li pa vle m. M di non, m di sa se travay Bondye. M di mwen menm, m sipoze mache legliz. Epi vrèman vre, m leve, m pran Chant d'espérance lan, m chante. Epi lè m fin chante, m chante 36 fransè ki di. Bèje m sou madanm. Non, 36 fransè. E kounye a apre sa, kounye a lè m fin chante, epi apre sa kounye a m li Sòm 35. Epi apre sa m dòmi. Lè m fin dòmi, m di Bondye, kote mari m lan ye a, ou pral depoze men w sou li, ou pral chèche l pote ban mwen. M di m pa nan okenn bagay ankò. Apre sa, lè m vin 4 è di maten, vin gon vwa ki vin pale ansanm avè m, li di se mwen menm Ogou wi, m ap ba w sa pou fè. Li di, ou gen kouto la, m pral di w sa pou fè. Mesye a pral vini nan maten bonè, m pral di w sa pou fè. M di, ebyen, oke. Lè m leve, sa se nan vizyon m vin wè sa, lè m leve nan demen, mesye te vin di, Senyè, ou menm ki pou travay, e pa Ogou Feray ki pou travay non, fè afè w jan w vle fè l. Epi menm kote a, m gon zanmi m ki rele Aniz, li rele m, li di, Magdala, m ap tann ou lakay la kounye a. M di, a m p ap ka vini non. Li di, ou mèt vini. Epi vrèman vre, lè m ale kote zanmi m nan, m jwenn mesye a avèk tout rad li ki kay zanmi m nan. Li di konsa, lè m te bwote m t ale kite Magdala, m pa t konnen non. E m pa t konnen non si m ta prale. Men jodi a, m chwazi retounen vin jwenn Magdala ankò akoz vwazinaj te wè m t ap bwote. Pita, n a ale. Men lè ke m vin ap imajine m, lè ke m leve nan maten, kisa m te mande Ogou Feray pou m te fè? M te gon gwo boutèy wonm lakay la, e yon boutèy, yo te fè yon boutèy pou mwen paske m te gen fredi. Epi, m konn ap gen boutèy la, m di konsa, m leve nan maten bonè, m pral achte, m sot achte 5 dola piman pike. M di machann nan ban m piman wouj. M di wè vini misye vini, m ap ba misye yon bèl lanmou, epi apre sa m ap lage piman an nan je l, m pike l. Men, lè m te leve nan maten, m te di Bondye, prefere se li menm ki fè l pito a. Bondye fè l konsa. Mwen remèsye Bondye anpil. E mwen remèsye. Ou tande jan dyab la ap travay nan peyi a? Wi, kounye a la menm. Ou tande sa dyab la mete pou l fè? Yè maten, pandan m ap di mèsi, mèsi Jezi, mèsi Jezi. Epi kounye a telefòn mwen te dichaj, yo vin bay kouran. Lè yo vin bay kouran, kounye a, m ap t ap rele Deli, m pa t ka jwenn li. Kounye a m vin jwenn Deli a 11 è diswa. Kounye a m di Deli, ou pa bezwen eskize m wi pou lè m rele w la. Demen si Dye vle, kòm demen si Dye vle jedi, vin chèche m pou n al nan jèn nan. E se sa Bondye fè pou mwen. Mwen santi m kontan anpil. Paske m te toujou ap domine. Antouka, nan tout pitit manman m yo, sèl mwen ki poko marye nan fi yo. E mwen resevwa yon maryaj pa lafwa o non de Jezi. Bondye beni. Ki laj ou, Magdala? Gen 29 an. Ki laj? 29 an. 29 an, sanble yon timoun. Mesye sa pa marye deja? Non. Li renmen w anpil? Li renmen m anpil, pastè, paske si ou wè yon jèn fi, si ou wè yon jèn fi, lè gen pil moun la, Demonfò ap retire tout rad sou li. Ou wè jèn fi, ou jèn gason sa pa vire kite w, wi. Devan tout moun, li va vilye w. Li pa kite w, si w wè nèg la pa kite w, se ke l renmen w. Oh my God. E sa dyab la ap fè w nan peyi a? E yo te mande m te gen 7 mouchwa avèk 3 bag. Kote? M te di, m poko fè yo, m te di mesye a pou l fè yo, men kounye a, pa gen anyen k ap fèt ankò. Tout sa k ap fèt yo, e Bondye k ap fè yo. Yo te mande, yo te mande w? Se sa dyab la te mande w? Ok. Non, pa gen, hein? Pou m gen mari nan kay avè m, apre sa 2 jou, m p ap ka dòmi avè l. Li te di w gen 2 jou w p ap ka dòmi avè l? Se samdi ansanm avèk madi. Vrèman vre, samdi a, pandan m fin lave rad pou m al legliz la, epi tou mete divizyon ant mwen menm avèk mesye a. Ok. Se ke gen de moun ou al marye avè l, ou pa konn ak kilès ou marye a. W ap akize l, di se li, se li, se li, se li. Poutan se pa li, se le diable. Kote moun ki marye fwaye ap mal mache yo? Pwente dwèt ou sou Satan le diable non pou di l soti nan fwaye a. Ou konn sa m wè nan li nan tout malgre dyab la ap tribile li pa dakò al pran lòt gason ankò li vle se moun sa. Yon bèl ti lagè li ye wi. M renmen mwen renmen batay sa yo. Ou pa konn sa m ka fè nan ka sa? Kisa w konnen m ka fè? Mennen mesye a ban mwen. Vin jwenn mwen avè l. Èske w sou fè levanjil? Èske w gen kè pou fè levanjil? Pastè, m se yonn nan moun ki toujou wè m ap chante nan dòmi. Se espri m gen yo ki pa vle, ki pa vle sèvi yo, men mwen menm se levanjil m vle fè. E levanjil ou vle? Wi, m toujou. Bon, paske levanjil vle, m ap kanpe avè w pou fè levanjil. O non de Jezi. Tande. Èske yon jou yo te chase bagay sa yo nan tèt ou deja? Yo, wi. Paske m konn al legliz, m pa fè anyen la. Se pou sa, m konnen dyab ki rele ogou sa konn fè. Goumen avèk moun. Goumen avèk pastè. Kisa w di ou di ou pa fè anyen la? Non, goumen avèk pastè. E pa de lòbèy dyab sa pa konn fè. Li konn di konsa pou l pale se mayi griye pou l jwenn. Li konn di pou l pale se mouchwa wouj li a pou l jwenn. Men depi lè m ap parèt la a, m santi m toumante, m santi m. Sou tout tè a, pa genyen. Sou tout tè a, pa genyen tankou Bondye. Sou tout tè a, pa genyen tankou. Ok. Genlè se premye fwa dyab la jwenn yon nonm ki di met ajenou devan l. Tande. Li kanpe la vre sou de ran wi. E sou de ran li te vini. Tande. Poko. Ban m di w yon bagay. Note sa. Dyab ou wè k ap fè dega nan peyi a. Nou gen bouchon l wi. E moun yo pa bezwen l. Yo pa rele Jezi, Jezi pa fè anyen. Yo pa rele Jezi, Jezi pa fè anyen. Ey! Ak tout tribile sa, èske nou k t al met men sou li k jete l? Non. Non, priyè. Dyab la tonbe atè plat. Mwen deja lè m rive sou dyab la, dyab la gentan atè. Li kanpe l ap mande padon, li rele Jezi epi l sot tonbe blip. Pou Jezi sa m renmen l nèt. Jezi bò isi a m renmen l. Tande, li di, dyab sa konn fè anpil dega legliz. Yon demon konn kraze yon sèvis wi. Chak m al legliz, e se rezon sa ki te fè m te konvèti, m te chite. Chak m al legliz, m tonbe paske sa k fè sa, men kòman? Konnen se sèt yo ye, y ap vini pa grenn. Vle di pandan ke y ap vini pa grenn nan, si jodi a, ogou vini nan demen, nan lè m al legliz ankò, m tonbe ankò, se lè sa Dantò vini. Lè apre sa, lè m al legliz ankò, m tonbe ankò, se lè sa Danbala vini. Danbala ou konnen li pa pale. Yon lòt lè ankò, se yon lòt ki vini. Fwa sa, nou ranmase tout fatra yo, nou jete nan labim o non de Jezi. Yo tout ale fwa sa an gwo e an detay. Tande, ey, disip mwen yo, swiv mwen, ou tande. Ey, kòmsi chak lè, kòmsi chak jedi pou demon. Non, non, se pa vre, se pa vre. Nou ranmase tout fo yo ale. O non de Jezi. Ebyen, tande, ban m di w bagay. Fwa sa, Jezi delivre w, delivre nèt. Apre sa, m pral chante yon ti chante wi, pastè. Nan di l? M pral chante yon ti chante. Ou poko ka chante. Ok, m ka chante. M pral kòmanse. Pito m soufri. Poko, poko. Kite rès chan w lan. Tande. Jezi delivre w pa demon. Fò w mennen mesye a ban m tousuit. Paske lè Jezi fin delivre w konsa, depi w al nan kouche leve avèk moun sa, demon an retounen ankò. Lè sa e pa Jezi nou l ap kondane. Se nou kounye a pwoblèm nan. Se sa k fè, si pou m marye nou demen swa oubyen samdi maten oubyen lòt semèn oubyen lòt semèn oubyen lòt semèn k ap vini la, nou marye. Paske fòs dyab se lepeche. Fòs Satan, tande ta Satan, Satan, Satan. C'est le péché, c'est le mal. Bondye beni w, sè. W ap gen tan pou chante. W ap byen chante fwa sa. Men kounye a ou poko ka chante, tande? Non, e pa m ka chante. Non, kwè mwen pa ba w chante a, wi. Tande? M t ap chante Jezi la kounye a, lonje. M dakò, Jezi la kounye a, ou wè sa l sot fè deja. N ap kite Jezi la kounye a pou lè w mennen mesye a ban mwen. Se pou sa Bondye fè Fò w marye. M konprann ou vle chante wi, men pa kounye a, tande. W ap gen tan pou chante. Lonje men w sou li. Lonje men w sou li. Seyè, m di w mèsi pou sa w fè nan lavi l la. Mèsi. Ou delivre l anba tout bagay sa yo. Ou delivre l, ou delivre l nèt. Ba l yon kè pou l avanse jiskobou. Pran kè mesye a kote l ye. E tout demon ki te gentan antre nan mesye a nan relasyon yo te gen ansanm, tout demon ki te travèse mesye a, mande kounye a ke mesye a delivre kote l ye o non de Jezi. Lapè pou yo o non de Jezi. Afè dezabiye toutouni an, p ap gen bagay sa ankò. Jezi antre nan kay la, Jezi vin mete lòd. Pitit moun legliz li ye. Dyab la genlè konnen l te bon. Jezi fè yon entèvansyon tèrib. Li mete l deyò. Mèsi Seyè pou li. Kenbe men Magdala. Menm jan w kenbe nou. Kenbe l Bondye pou l ale jiskobou o non de Jezi. Bondye beni w Maggie. Aklame Jezi. Sòlda pa janm pèdi nan batay. Bon sòlda toujou pare pou l goumen. Pa tounen nan kò sa ankò. Bon sòlda toujou pare pou l soufri. Ale! Kèlkeswa kantite nou ye, nou tout dwe ale ak tout sa nou te pote, madichon, maladi. Nou ki te bloke lavi l, tout kòd nou te mare l, kòd yo kase pou nou, o non de Jezi. Yon bon sòlda toujou pare pou l soufri, paske l konnen fò l rive Kanaan. Paske l konnen Zanmi, paske l konnen fò l rive Kanaan. Mwen, paske l konnen fò l rive Kanaan. Paske l konnen fò l rive Kanaan. Yo rele, oh.